Hey! Simena? M pa janm wè w. Ah, m bouzin, m pa wè w menm non nan zòn nan. Kounya e lè w poze w kounya? Ah, ou konnen. Bouzin ou ale kò non. Sa bon pitit. Wo frè m. Ap swiv aprè w, mwen e bèl w ap jere nan zòn nan sèlman. Ah, sa vit. Pa kontwòl ou menm non. Pwoblèm k ap bat mwen. Kòman pwoblèm nan, sa k pase? Sa k genyen? Ou sonje ti mennaj? Ti mennaj? Tigè. Ah, oh, ti patnè, oh, misye, men bon patnè m, bon klik mwen. Misye tankou frè m misye. M vin pa ka konprann sa k pase a. Depi lè granmoun nan kouri dèyè l la, m pa janm wè l non. Kòman sa? Enben, ou nan pwoblèm ansanm avè l oubyen kèl, sa k pase? M pa nan pwoblèm ansanm avè l, sof ke m te vin prezante l granmoun nan. Jan granmoun sa se yon granmoun ki enteresan, ki stipid. M vin kote w la, petèt. E granmoun sa k fè prèske fè m pa pase anba a, wè menm bò chemen an, bò lakay w, mwen menm. An nan kont avè w tou? Li pa nan kont avè m non, men granmoun sa pale twòp monchè a, mwen menm. Chaje. Granmoun tèt anba. Wè se pa ti neve m ou ye, epi avèk sèvitè ki te la ki te vin separe nou, gade wè jodi a, m t ap frape w atè epi m t ap rache w miyèt pa miyèt. Jis kounya w ka pran nou, mwen m pa pè w non mwen. M ap tann ou tou wi. Mwen, M ap tann ou tou. M ap fin pale, m ap fin pale pa pò plent pou ou. Gade, wè nan bouk la m ap fè w konnen mwen k tonton. E pa senti m ou vle kase? Pa gen pwoblèm. Nèg gwo nèg, Pa gen pwoblèm. gen prestans, mwen m pa pè w mwen. Wi m konnen chimò e. Gade jan yon granmoun tèt anba. Sa k pase menm? Gen moun nan fè brik avèk Tigè? Bon, m te vin prezante l e m pa konn kisa, kòm granmoun nan te fè m vire dèyè a, m pa konn kisa ou t ap pale. Tèt chaje. Li kouri dèyè l, bon depi lè a m pa janm. Non, misye pa yon nèg kòmsi ki twò brigan tou non. Misye pa pral fè brik ak granmoun nan. Tankou, si moun nan renmen w. Bon, ou konnen granmoun nan degoutan anpil. Misye bat bouda l vre. M byen kontan m jwenn ou la a, se m pa konn ki vant, ki vant. Si w pa gen pou ban m, ou gen pou di m. Non, sa w konnen, m jis bezwen rankontre avè l, m pa konn kòman w te ka ede m jere sa. Pita pa m anba a misye, pita pa m anba ansanm avèk misye. Ok, men sa m ap fè pou ou. Ay di, ou konn bò lakay la anba sou ti plas sa? Ay di, nou pa menm bezwen rive sou ti plas sa non. Ay di, pa dèyè bò lakay la. Ay di, m ap fè misye ban m baz la epi m ap ba w bri sa k pase. Ban m nimewo telefòn ou epi tout bagay ap jere nòmal. Ay di, ou mèt mete nimewo a la. Ok. Ay di, m ap. Ok, sa e nimewo a. Enben, depi misye ansanm avè m, m ap ba w bri epi w a ban m baz zòt bò a epi tout bagay ap ok. M ap jere sa pou ou. Granmoun nan ti egare, yon nèg ki leve nan mòn. Sa gen may? M pa rete non. E pa gen cho non. M ap ba w bri. Ok. Sa e nòmal wi. Sa nève misye a. Ayen fè ke fò m chanje figi m depòl, m pa ka kite vye bèt mwen ap fin touye konsa la. Depi w wè w gen danre, Ayisyen pa mal pou rayi w. Sa sèlman la poutèt m se yon abitan nan bouk la la, yo ka fout rayi m la pou yo touye m. Men se mwen se yo tout. Yo tout nan mouda m pou yo ta touye m pou vye bèt sa yo m ye la. Mwen, jan m ye la m p ap janm kite yon moun la vin bay, vin detwi sa ban mwen la. Ou w ap peye moun nan wi. W ap peye moun nan, w ap peye salopri a wi, pou l bay bèt yo manje pou ou, epi gade eta, gade eta bèt yo. Bouda bèt yo chèch, yo pa bwè dlo. W ap peye moun nan. Kòb ou nan zago moun nan. Ou pa konn sa pou fè avèk Ayisyen an. Ou pa konn sa pou fè avèk Ayisyen an. Gade. Gade ti lapen yo. Ou pa konn sa pou fè avèk Ayisyen an. Antoulèka, m wè ki pwoblèm ki gen nan pak bèt la la. M pral ale. Pou m tounen la, m ap pote dlo pou bèt yo. Si pou m fout revoke kokorat la, m ap revoke kokorat la. Sa li ap mache pran pòz jènjan yo, ap chèche fanm nan tout bouk la, men lè w fout yo yon ti bagay pou yo fè kòb, y ap fè radòt. M prale, m pral dèyè dlo, m vin met dlo an abondans pou bèt yo la. Gade. Figi bèt yo make tristès. Alò gen ti bèt sa yo ou pa pran swen yo frè m. E ou k ap wè l. E pa tout moun ki gen tout bèt a ti figi sa yo nan lakou yo. E mwen, m son fout vye gran nèg m ye nan bouk la la mwen menm. Bon, ban m met deyò, m a tounen, m a pote dlo pou nou. Oke vye bèt yo. Chaj. Ou mèt, kòm se kouri w ap kouri, men m ap kwaze avè w kanmenm. M ap jwenn ou. Mwen gen pou m pran w kanmenm. Ou gen chans frè Venel la. Lage m frè Venel monchè. Ou gen chans, ou gen chans sèvitè la fè m pa gentan, fè m pa gentan foure men pran w deja. Bon e sa fè m pa rache w tou, petèt sèvitè ka fè m pa rache w. O, o, mwen m pè l, mwen m pran nan, m pran ladan yo. M pran ladan yo, vin mete pou mwen. Non, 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 pa vin goumen la, men se tonton li ye. Mete, vin mete pou mwen. Fò w respekte l, se tonton li ye. An Elik nan men w la, fò w ap pran pòz ou a. Fò w respekte l, se tonton li ye. Elik nan men w. Mwen menm se vye granmoun nan bouk la men mwen, m konn tout sa k nan bouk la, pa gen pwoblèm. Elik nan men w ki fè w ap pran pòz ou a. M ap rache w kanmenm. M gen pou m jwenn ou san li menm ladan l. Bon, mesye, si m pa t gen nan men w. E si m pa t la, kòman nou t ap ye? Kòman nou t ap ye? M gen pou m jwenn ou, w ap gen nan men w. Kòman nou t ap ye? Bon, ou wè l avèk yon manchèt nan men l. Ou mèt lage, ou mèt lage l, lage l! Lage m fè respekte granmoun. M ap kontre avè w. Lage m fè respekte granmoun. M ap jwenn ou. M ap jwenn avè w, mèt la. M konnen se li ki tonton m, se li ki tonton m. M ap jwenn avè w. M gen pou m jwenn avè w kanmenm. W ap kouri, kanpe. Vini. W ap kouri. M ap jwenn avè w kanmenm. M ap fè w kite. Pou foure bouch ou nan sa k pa regade w. Hein? Kòman sa? Se nòmal, se tonton m ye, fò m ba w konsèy. Ou pa dwe antre bouch ou nan sa k pa regade w. Kay fini, de gason pa konn kanpe ap goumen, ap joure konsa. Enben vini non. Soti, soti. Bon e kou w ap kouri. Enben tann mwen non. Kote kou w ap kouri? Kou w ap kouri. M ap kontre avè w. W ap chache bon ti kote pou goumen. M ap pote papa w plent pou ou epi mwen avè w n ap jije. Ou gen avè m tande. N ap pran tas kafe. Ou gen avè m. Ou gen avè m. N ap pran tas kafe a de. Ou gen avè m. Ou mèt poze w ou gen avè m. Ey, ey, jèn fi. Ou pa sot twazil. Pwoblèm ou gen ak sa? Oh. M granmoun lakay mwen fi a pase l twazil. Sa k pase w? Hein? Nou menm, nou menm moun andeyò sa e kon a nou ye. Depi nou wè moun ap pase nou tou, nou tou gon fikse n ap fiske yo. Bon se jèn fi a k pase li twazyèm, kounya la, kounya la e mwen menm, mwen menm k antò? Non banm leve. Hein w ap vin bat mwen? Banm leve pou, oh, si w gon bagay pou di m e pou w di m sa w ap di m nan w fini pase m pa ka granmoun lakay mwen, kounya la. Kisa m gen pou m di w vye moun andeyò tankou w wè menm jan avè w? Ok, ok, ok limena. Li bon, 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 bon sa w fè sa w vin fè nan bouk lan la? Sa m vin fè nan bouk lan la? Yo di w nan bouk lan gon lamann ki tonbe? Ebyen, ki pwoblèm? M vin dèyè lamann pa m. Bon, ou poko jwenn li sè m? M poko jwenn li non, w ap ban mwen? Depi sou lè nou. Nou, enhen. Depi sou lè nou kisa? Ou pa voye la, nou, menm chen nou pa fè, nou pa fè viv. Nou pa voye la, nou fon, nou kwit bannann la, nou kwit bannann la, nou pa ban m. Oh, e pou sa w rayi nou an? Non m pa rayi nou, sèt m pa rayi nou non, sètman ou pa sot twazyèm. Oh, se pou ti bannann nan w rayi nou an? Ou pa sot twazyèm, e twa zo twazyèm. Ou menm a pa pran, nou menm chen nou pa fè viv. Nou pou yon bannann la m pa sa tout m salye vwazen vwazen nou menm yon ti kal nou pa ban mwen kounya la nou panse nou panse wap vin wap vin twazyèm hee anben cheri se mwen se mwen wè moun sa k nan bouk la la humm konnen nou pa konnen epi m wè ou kanpe ou mete men w sou kòn epi la di son afè w ye m pa afè w ye Oh talè m tande w tap pale de mari ou gen mari? Wi wi mwen di sa menm wi. Bon wap file bon wap file gran pa epi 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 ou gen mari. Kiyès wap file gran pa? Ki gran pa map file a? Ou pa di gran pa file mi yon bèl ti gengenn. Yon bèl ti gengenn tankou m. Sa l de la? Oh, ou wè m, ou wè m, cheri, ou wè m, ou wè m. Ou bliye lè w t ap bay granmoun nan cho bò dife a lòt bò a? Ki cho m t ap ba li? M wè w kontinye ap pale ansanm avè m, ou mèt poze w tande papa. Ou mèt poze w, m gen pou m jwenn avè w kanmenm. Èke m pa ka pran w, m pa ka pran w. E tonton li ye, Ou mèt poze w. E tonton non. Kòm e nan chemen jennen yo kontre, yo kwaze avèk chwal, lage. Ou mèt poze w, m ap kwaze avè w kanmenm. Non, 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 monchè, ou ka ale, monchè. M ap fè w kite. M ap fè w kite. Non, misye pa respekte moun. Misye pa respekte moun. Li ke tonton, li ke tonton. Lage m, lage m. Li ke tonton. Vin non. M ap tann ou, m ap tann ou. Vin non, bon se kouri w ap kouri. Vin non, vin non, bon se kouri w ap kouri. W ap kouri. Tann mwen, tann mwen. Tann mwen. Tann mwen, m wè w pran pòz ou. M ap fè w kite. M ap fè w kite. Se gon frekan l ap regle ansanm avè m. Bon, mwen nou vle. Lè granmoun nan vini, lè granmoun nan vini m ba l zen sa monchè. Konsa menm. Ah, ou met mwen sou kote pou bat mwen? An mwen pa vole nan kòlèt mwen. E ou, e ou, e ou, e ou k te chita m wè w leve, m pran. Non, m sipoze pase jan m wè a la zen an gèlè pwès. Wi l pwès menm. Wi. Oh. Li pwès. Pou w ap rayi nou pou ti grenn bannann. Ah, ou wont monchè. Ban m di w, ban m di w yon bagay Limena. Si se nan wout ou prale, ale nan wout ou Limena kola krache. E pa mwen ki pa fè w Limena pa t espere. E pa mwen ki pa di w met sandal. E pa mwen ki di w pa met sandal. Oh oh! Hey! Anben mwen menm se kò m m ap kale wi. Sa gen m pa ka achte yon sandal. Sa gen m pa ka achte yon boyo dlo, se kò m m ap kale. Kòm mwen w ap bay granmoun nan cho l ka achte yon sandal ba ou. Oh oh! Non cheri, m pa m pa avèk granmoun nan pou byen non. Kòm moun li vin sou do pye m. W ap avè l pou bannann nan? Hey!